Ti cheve w bèl. Ah oh. Ou serye? Serye wi, Camille, serye wi. Kounye a la, lè kòmsi w a tande Camille maledve, si pa egzanp w ap mande m la, m fè yon zak sou ou, w a tande maledve, se. Hi guys, kòman nou ye? Nou ka wè mwen pa lakay mwen, mwen nan yon lòt andwa jodi a. Mache kay moun yo, vin prank yo. M pa ka pale twò fò paske mwen nan lakou a, mwen vin kay Camille, mwen vin dèyè yon tenis, yon moun te ban m ba lòdè pou li, mwen vin chèche l epi m di pandan m vini an, poukisa m pa tou manyen l, paske li te prank mwen, li fè m kriye. Kounya la mwen di mwen pral manyen moun yo guys. Lè m rive map chèche nenpòt fason pou l ka banm salon an epi pou l banm kote m pral pou m jwenn kote m met kamera a epi li menm lè l retounen pou m manyen l pou m frape l guys. Pou m fè l konnen yon manman prank ret yon manman prank. Pa manyen nou. Mwen menm konsa nou ye. Pa manyen nou guys. Ok guys. Ret branche pral gen bagay. Ok guys. Guys, mwen rive guys. Mwen voye l al dèyè tenis la pou mwen epi pou m ka fè yon jan pou m te ka ranje kamera. M pa ka pale fò paske l nan chanm li an m pa vle l tande. Epi m pral manyen moun yo pou nou. M pral frape moun yo. Ret branche guys. Men li wi sèm. Bon, ki anndan kay ou a fè cho konsa? Bon, ou santi chalè? Pa ti chalè non. Oh, men fenèt sa ouvri la sèm. Ou vle met van pou ou? Non, m pa vle met van. Kòman w ye la madanm? Mwen, li fè cho, m pa vle met van. Ou gen pou vin la sèm? Ou vle ji, dlo? Non, ban m ti ji wi. Ki mirak m vin la sèm? Ou pale, ti je w twò fèmen la, ou gen la, ou tout andòmi. M tèlman wè dòmi pitit. Non. Ou di ki mirak m vin la san kisa? Ou vin lakay an. Mwen pa wè dat sa. Mwen pa bon avan m vini. E tenis la. Ou ta pral di tenis la ki te ka fè m vin lakay ou. Bon, wi tenis la fè w vin lakay an. Dat m ba w. La menm dat m bwè ji zoranj menm. W ap bèl, w ap gwo. M bon, mwen ret lakay dòmi. Dòmi byen ta sa, menm dòmi m pa prèske dòmi menm la. Bagay sa yon pwoblèm. Kot Carel? Li kouche, li gen vant fè mal. Pandan se tan, pandan nou de a la, m gon bagay pou m te pale avè w. M pa t janm jwenn opòtinite pandan nou de a. Ban m tou pale sa avè w. Ou konnen ke nou zanmi yon bon ti tan. E kòmsi nou vin gen yon abitid ansanm, nou toujou, lè nou wè tout sa, nou toujou ap bay blag epi m vin rete konsa, m te di m gon santiman k ap devlope pou ou. Woy. Yon santiman, ki santiman? Kòmsi m santi m renmen w. Ou renmen m? Ok, ou renmen m. M renmen w kòmsi pou mennaj mwen. E John, mete m anlè John. Ok, m anlè pitit. Sa la wap vin di la, kòman ou mennaj la? Ou fou? Kòman, se kòmsi se yon mo ou poko janm tande, jan w etone, ou pa timoun piti. Ou konprann sa m di w la? Non, non, m konprann, m konprann. Wap pale m de sans bagay lesbyèn. M konprann trè byen, m pa timoun piti. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Wi. Ok, premye kesyon m gen pou ou, kilè w te konsa? Dezyèm kesyon, talè wi, dezyèm kesyon, kòman w fè ou gen foli sa, paske m pa t konnen w te konsa, e ma ou gen mennaj, ou gen. Mwen pa t konsa. M pa t konsa, m pa leve konsa, sa pa t nan san m tou. E kilè ki te nan san w la? Se toudenkou epi m santi sa kòmanse vin nan san m. Men e depi lè m zanmi avè w, m vin kòmsi renmen stil ou. Waw! M renmen tanperaman w, epi sa vin kòmsi ap pase nan tèt mwen. Bon, sa vle di si m renmen w, m renmen stil ou, m renmen w, sa vle di m oblije renmen w pou yon bagay pou sa? Epi m vin ap gade de videyo kote m wè de fi ansanm, epi m santi mwen menm konsa m ta nan yon pozisyon konsa avè w, kòman m t ap santi m. Non, depi w te nan videyo Dayou, depi w pa sa, sispann nan bagay gade videyo, bagay sa ta ka rantre nan tèt w, epi l ap fin tou foli tou. foli tou. Èske w abitye nan fè eksperyans ansanm avè m? M pa abitye fè eksperyans sa, men m te vle fè eksperyans sa avè w. Avè m? E pa avè m non. Oh, pa serye. Oh, gad yon koze. Serye, kwè m si w vle. Paske lè m ap gade fòm ou, lè m ap gade kèm si, lè m ap gade ti koulè w, po w, figi w, fò m santi w mache nan san m. Waw! Ou gen kran. M pa janm wè, m sezi wi. Oh, epi si m pa gen kran mezanmi ebyen tout sa ou pa tande yo di w, tout sa w bezwen oubyen tout sa w vle ou sipoze travay ou sipoze redi pou genyen l. Ou gen kran pou w chita la nan figi m, wap di konsa, mache nan san sela, ou te gen konsa. Anba m di w sa, m pat konsa men sa vin au fur et à mesure m santi kòmsi si m pa di w sa lanmou an kòmanse vle twòp pou mwen, m santi lanmou an ka touye m. Se serye m ap wè w ap ri. Mwen m serye. Nan ou wè m serye ou ap ri ou wè m serye. Depi kilè? Banm dat la. Gon jou m ap raple m ke m te soti ansanm avè w m fè jounen an. Nou te soti n al nan jwèt epi tou epi kòmsi. Jou sa w t ak mawon wi, sa vle di ou ak mawon epi w ap konsa. Tout sa w fè se epi m ap wè. Ou fou. Tout sa w ap fè epi m ap gade jès ou, jan w ap bagay. Epi jou swa sa m dòmi, m wè kòmsi m nan pozisyon konsa ansanm avè w epi m di poukisa m oblije ap fè tèt mwen mal ke m pa di w sa, pito m di w sa. Prefere m di w sa ke m ap fè tèt mwen mal konsa. Premyèman Dayou, m pa yon moun ki renmen fi. E gason m renmen, e gason m genyen nan kè m. Dezyèmman, fon ralanti avèk foli sa a paske Konsa, ou ka rete konsa yon foli. Ou pa ta renmen eseye? Ak kisa m eseye a oh? Eseye ansanm avè m, ban m yon chans. Non, ou pa eseye avèk yon lòt moun dan, m pa anvi eseye mwen menm. Ok. Èske si m eseye a yon lòt moun fè eksperyans sa aprè, w ap dakò ansanm avè m? Sa vle di se mwen mwen anvi antrave menm mwen mwen anvi antre nan mond sa menm. E pa antrave, Camilla. Gon bagay ki rele lanmou. Lanmou. Lanmou kòmsi kè w, kè w kòmsi e pa ou ki dirije kè w, kè w renmen moun li vle, ou pa pral ap manyen fwontèn mwen. M pa malad, m pa t ap bwè dayè se ou menm ki ban m, sof ke w ta mete yon bagay nan sa w ban mwen. Non, non, pa vin akize m la, m pa mete anyen nan ji pou ou. Tanpri souple pou mwen papa. Tanpri. Ebyen, se sa w wè m di w la. M serye. Gad yon ti, gad yon bèl ti foto w gen la. Oh, an non, ou rive lwen da, ou gad yon koze. Degre w te gen tout kran sa. Serye, se pa kran Camilla, kwè m si w vle, mwen renmen w. M te sesi, m te sela. Se pa mwen menm, si se mwen menm ki t ap chwazi avèk kè m, m te ka chwazi nenpòt moun, men se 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 ou m vle. Se ou kè m vle, se alò se pa mwen menm, se kè m. M di w m dòmi m wè w. Dayè, ban m di w, sispann avèk ilizyon w paske mwen menm m pa renmen fi. M pa renmen fi, tanpri, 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 tanpri. Si w vle amitye nou an kontinye, tou tou kanpe rèv la la. Reveye, reveye, reveye. M pa di w m ap fè rèv non la. Mwen nan reyalite. Non, paske w ap di konsa, ou ta fè rèv, ou te wè m bagay sa. Wi, nan rèv la m te wè, kòmsi m vle tout sa m te wè nan rèv la, kòmsi pou m reyalize l ansanm. E pa avè m, e pa avè m. Deja w pale, ou di konsa w pa abitye ak bagay sa. Ou al pran yon moun, si w gen foli a, Si foli a toujou nan tèt ou, ou pral pran yon moun ki abitye fè sa, wap fèl ansanm ak li, e pa mwen menm lap ye. M pa kwè m ap nan po m a moun nan ke ou menm. Waww. Paske se avè w kòmsi m reve fè l, kòmsi al fè l a yon lòt moun, m pap santi m jwenn feeling, feeling m bezwen m pap Richie konnen bagay sa? Ah poukisa wap foure Richie nan bagay sa, Richie pa bezwen konn sa. Non, e nòmal, wap menaj ou toupatou sèm. Fòl ta konnen, si son moun ki di sa li ka pi mal pou ou, relasyon ka kraze. Ke nenpòt moun nan ta di sa, bon okontrè moun nan ta pran l yon sèvis, petèt gen kèk bagay li pa konprann. Ah, si m byen konprann ou tou prèt pou kraze relasyon poutèt yon foli. Men, se pa foli! Se, se, se kòmsi se sa m santi. Waw. Èske kòmsi m ka mete tèt mwen nan yon prizon, oubyen m, ok, si ou menm ou ta rive nan yon pozisyon, yo di w, antre nan yon prizon oubyen bay tèt ou libète, kisa w t ap chwazi? M pa konn lojik sa ou fè ansanm ak m nan seum. Tanpri souple, chèche yon lòt moun, e pa mwen menm l ap ye, paske mwen menm m pa nan sa, dja m fini. M pa nan, m pa nan bagay sa. Ka mwen renmen w. Ey, gade poze w tande. Gade fè jan dan w, gade m. Ey! M serye w ap fè m. Non, m serye. Non, m serye. Se serye. Mwen, mwen franchman, menm si, wè, wè mwen m te gentan, wè pa egzanp, si m ta sa, M te zanmi w la, m pa t ap janm gen kran sa m ta p ap rakonte w sa. Alevwa m sezi w gen tout kran sa w pale. Kòmsi ou renmen yon moun, ou oblije kòmsi ap soufri avèk yon santiman pou moun nan. E pa renmen ye Dayou. Sa son foli, pa renmen. Non, e pa foli. E serye. E kote la va konse la? Dayou tanpri souple mwen tande papa. Mwen ou vin lakay mwen, m pa anvi fè w tande, m pa anvi w di m tande w. Men se ou w ap fè m fè, si m annik, sa vle di m gentan pa ka chita pou w. Tanpri pou mwen, sè m, tanpri pou mwen. Pa nan, pa nan. Mwen nan tout lojik sa ansanm avè w. M trè saj ansanm avè w. M trè cool. Tanpri, tanpri, tanpri pou mwen. Tanpri. Wap pran bego, ou pa flite m? E pa ou m ap flite non. E pa ou m ap flite. Tanpri. Nan yon koze, sa pa avanse. Oh. Sa w pral fè la? Ah, m t ap jis chita, ou ap imilye m kòmsi ou gentan kouri pouse, ou leve bagay sa yo. Se yon imilyasyon. E pa imilye m ap imilye w non, m ap evite. Ok, ou vle pou nou kraze relasyon zanmitay nou an. Men non, n ap toujou zanmi. Si w bezwen nou toujou zanmi, sispann ak bagay sa, pa pale de li. Men kòmsi ak kijan ak ki kouraj chak m pral gade w ke m kon moun m renmen, kòmsi m pral gade l Mwen sa m pa ka janm fè, chak jou gade m moun renmen. Ou te konn renmen fi konsa epi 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 ou te kon gason. Ou pa te gentan Kèt ban m di w, ban m esplike w yon bagay. M te m te m te kòmsi di kòmsi, a ou pa flite bagay sa ou konnen m ap bon ji, sinon bagay la pral pral sann bagay la pral monte, ban m di w. M te kòmsi fè ide a pou m te renmen avèk yon fi. Kòmsi lè m te kite avèk èks mwen an. Men aprè, Tout sa yo se foli paske ou kite ak yon moun ou bezwen bay. Non, m te vin jwenn de li kòmsi m vin santi li konble m nan kèk bagay. Men a tout sa, o fur et à mesure m vin ap santi ke m gon vid. Men se pa mwen l ap ye baz, se pa mwen l ap ye. Tout foli w yo, e pa mwen, e pa ansanm ak li w ap fè l. Franchman. Kami kòm si w vle, depi w eseye w ap w ap w ap santi w nan. Wow! Men ou eseye deja? M pa eseye deja men m gentan konnen. Ou pa eseye w ap di m depi m eseye, kòman? Si w vle bon, wè si w vle, si w vle m ka ba w gason m fi. Si w vle. Kòman w di koze a? Serye, kòmsi m vle sa Kami, serye. E pa kòmsi se yon blag non, ou wè m vrèman serye. Mwen m se yon moun ki renmen ou ta wè apre m apre tou, m serye. Waw! Li ka ban m gason e fi. W ap gason pou tèt ou, w ap chèche yon fanm pou fè fanm, dayè se ou menm ki gen foli a. W ap gason pou tèt ou, epi sa w ap chèche yon fanm. Wè, ban m di w, si se foli ou vin fè tout bon, m swete w chèche yon moun ki abitye avèk sa. Paske, si w pa chèche yon moun ki abitye ak sa, e vye mo al pran. Kote mwen menm al fè sa, m p ap kapab, m p ap kapab rann ou sèvis sa. W ap pran yon moun ki abitye avèk bagay sa pou w ka fè l. Se sèl konsèy sa m te ka ba w. Nou ka gade, nou ka gade bagay. N ap gade videyo, n ap wè kòman yo fè l. Epi n ap fè l tou. M pa vle w di m met odè a lakay mwen non. Tanpri souple ou mèt ale paske depi se sa ou pale ou mèt ale lakay ou wi. Ou mèt ale lakay ou. An ou mete m deyò lakay ou? Non, e pa deyò m mete w. Bon, nou ta pral di sa. Men non, si w di m konsa m mèt ale, se kòmsi e deyò w mete m. M pa mete w deyò baz. Anben ou bezwen met yon zorye pou separe. Sa gen la? Anben si w ap chita, w ap chita, ou bezwen met yon zorye pou separe nou. Ban nou istwa. Ah, ou pa bezwen met zorye separe nou Camille. Depi kilè kòmsi ou te gentan pè m konsa? M pa oh. Okontrè, okontrè se kounya pou ta. Wè sant bagay la, sant bagay la, ou met met ji a la mwen paske sant bagay la ou frite a la. Ti cheve w bèl. Ah oh. Ou serye? Serye wi Camille, serye wi. Kounya la lè kòmsi ou wa tande Camille maledve si pa egzanp wap anmède m la m fon zak sou ou wa tande maledve se sa. Kòman w fon zak sou mwen an? Sa map fè a e pa pou mal ou non e pa mal map fè w, se pou byen w. Bagay, fò respekte moun wi boo. Kòm m pa respekte w? Ou vin moute sou teritwa m konsa wap rakonte pil bagay, fò respekte moun wi. Men m respekte w, m pa la avè w mezanmi. Ou vin antre sou mwen ou vin di m pil bagay sa. Fò respekte m, ou sipoze respekte moun, li pa bon. M respekte w, si m pa t respekte w, Non, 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 m pa t ap di w sa. Wè pa mwen. E se si se poutèt sa ki fè m di w sa. A kilè w prale lakay ou? Ou mèt fè enjoy pou ale lakay ou dabò. Kòman m mèt fè enjoy pou m al lakay ou? Ah, m serye, ou mèt fè enjoy pou ale lakay ou. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen t al lè yon sachè ban mwen m mete sa, pa gen pwoblèm. Wa sonje yon lè m te vin, yon lè m te vin, m te vin fè w apwòch la ou te repouse m. Wa sonje sa. M swete w kenbe foli w la pou pa fè ansanm avèk yon lòt moun pou pou kraze relasyon pou granmèsi. Pa gade pou wè si w jwenn yon sachè pou mwen, pa gen pwoblèm. Ou fè m wont, m pa konn gen sachè non madanm. M pa t panse sa de ou non, m santi m vrèman desi paske m pa t panse sa de ou. Guys, yo ranse dyòl mwen. Bye bye. Jis koute mwen. Egzanp, mwen ka travay. Konbyen tan? E kòman sa chè ou di m chèche pou talè nan? Bèl bon sa. M di m pale w. Men m pa konnen sa fè sa. Bon, ou pa nan machin w ap ale? Oh. Way! Pandan pase la pou fanatik yo wè figi w. Fanatik yo wè figi w fache a. Vini, vini. Wi! Oh, kamera imilye m, guys. Lè m di vòlè tenis la, m te fè 3 de videyo a nan pakin nan, m gade m vòlè tenis la. Se vòlè. Mezanmi, mezanmi guys, se pa vre non guys. Guys, se pa vre, se jis pou m te ka fè ti tèt prank la paske manzè te prank mwen. M te di, m pa ka pa pran ti tèt revanj la epi guys, ide a vin nan tèt mwen, mwen tou fè. Hey guys, kè m twòp sote. Mwen se fi a k ap pike mwen. Non, premyèman, sè m nan ap dòmi anndan, li malad. Epi lè fini tou, m pa ka pale fò, m pa ka wè l pale fò ansanm avè l. Premye fwa yon moun vin avèk yon bagay konsa, la ou vin ak tout kran. Vin. Mwen blage bagay la san filtè, guys. Pa vre, guys, se jis yon prank pou m te ka wè reyaksyon Cameta. Mwen pa moun, m pa jan de moun sa yo, e m p ap janm nan jan de moun sa yo. M gen mennaj mwen, so, e menm si m pa ta gen mennaj, m ap toujou renmen gason, m p ap janm renmen fi, ok guys? Sa w ap di fanatik yo? Ann ale non, di team da yo non. Yes, yes, lè m ap frape moun, mwen menm frape moun di, ok? Hein? Eske guys m byen pran? Anben se ti tèt revanj mwen, ann ale team da yo. Team da yo. Ok guys, nou konnen, si nou te renmen videyo a, n ap kite yon kòmantè, n ap like, n ap pataje l avèk yon fanmi nou, yon zanmi nou, pou nou ankouraje m guys, pou m pote pi bèl e pi, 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 pi cho lòt videyo pou nou. Pase abòne avèk chanèl mwen an guys. Pase abòne avèk chanèl li a ki se Kami. Kamieta ki sa? Miss Kamieta. Miss Kamieta. N ap jwenn bèl prank, bèl videyo. E n ap jwenn mwen sou li tou guys, ok? M konnen n ap rann mwen sèvis la guys, paske m konnen depi son moun se moun pa m, se moun, depi son moun pa m, se moun pa nou tou guys. Pase ba l love la mwen guys, nou p ap regrèt, ok? Bye bye!